Bonjou pou tout moun k ap gade nan maten yo. Bonjou. Bonswa tout moun k ap gade nan aprèmidi yo. Bonswa. This is Family Empire vini nan kay ou. Nan kichin ou, nan salon ou, nan biwo ou, nan travay ou, nenpòt kote ou ye avèk lòt videyo. Tou nèf! Bravo, yeah! So yes guys, apre sot pèdi sa pou fè an. Ya, sot pèdi sa pa konnen guys. So yeah, paske nou chanje non an a The Simons Family Empire, honey, okay? We are an empire. Just so you know that. Nou te chanje li deja, nou pa janm konn di l, li pa t parèt tou, paske nou chanje li nan plizyè mwa de sela, but nou pa t janm kite l parèt. Epi tou nou pa janm konn di l tou. Kounye la, lè pou m di l la, guys, m p ap ban n manti, guys. M pèdi, m pèdi, m pèdi. Non, one second. So yes guys, jodi a nou pote yon Amazon haul, yon huge Amazon haul, ok? So, yeah. Ann gad sa l pral ye, guys. Yes, ann gade ki sa l pral ye. Ok, so, ok, so ann kòmanse. Bagay sa, byè sa, mari m fè m bwè a. Nou te kòmanse ap fè tèt mwen vire. Yeah, ok. Ou di m fò bwè? Non. Ou di se byen fò bwè, aprè ou di m di fè bwè. Eh, se sa, guys. So, premye bagay m pral ouvri an, se pakèt sa, m pa konn kisa ki ladan l, m pa ka sonje vrèman, but m pral gade. Kounya nou pral konnen kisa ki ladan li. So the first package I'm going to open is gonna be this one. I can't remember what is inside of it. Obviously, I don't know. But we'll see now. Ok, m fè vit pou videyo a sa pa twò long, paske tout bagay sa yo pou m ouvri an, m pa ka fè mò long. Oh, m te peze sa, m te wè sa ki anndan, m te vin bliye. Sa se yon kap m achte pou mete nan tèt mwen, paske cheve sa vrèman long. So ya, gen plizyè koulè ladan li, m sonje gen woz, gen mov. Ya, e gen koulè sa. So, ya, e sa m te pran. Yon kote m te ka ouvri li, pou m montre nou. Let's open it. Li se satin, you know. Twal la. Satin se yon twal ki chè anpil isit. Lè talè m t ap gade yon videyo, yon ti fi ki di konsa, li panse satin se twal ki plis, like, pòv, like, pou li menm. So, li sanble se yon bon materyèl nan sans, like, sa vrèman di. Because usually m t ap gade anpil review moun sa yo, yo konn kòmanse ap dechire anvan lè. So, yeah. Foure l nan tèt mwen, m kòmanse foure l nan tèt mwen mwen. M bèl avè l. Li yon ti jan sere tou. So, l ap kenbe cheve w. So, m pral met tout bagay yo atè la. So, dezyèm bagay la se m te òde sa. Kèk, m te òde sa lontan sa deja, maybe. M te òde l nan Christmas, so m te di ban m tou montre nou li. Se li mwen gen nan zong mwen yo se gel polish, yo pa kwè lòt yo sa yo, yo di vrèman diferan. Lè w ap seche yo, fò w seche yo avèk UV light lan. And then, gen diferan koulè ladan li. Li pa vrèman that chè. So, you know, sa yo lè w al fè, lè se lòt kote w al fè zong ou sa ap vin ou byen chè, paske sa m kwè sa, m pa konnen, paske m pa, non, m kwè la pou ti jan chè. And then gen tou konn chanje koulè lè nan nwit, guys, so. M pa konn si sa yo se youn nan yo. So, yes, sa se yon fall color, koulè autumn, non, not, mwen bliye kòman di sa an kreyòl, wi, lete, lete m kwè. So, li gen tout bèl ti koulè sa yo anndan li. Mwen gen youn nan men mwen, gen koulè vè la nan men mwen, li vrèman bèl. N ap jwenn li nan Amazon Store nou an tou. Lol. And then, m kite m nan la. M pa konn kisa m pral ouvri ankò. Ban m ouvri sa kounya. Sa m panse m ka konn kisa l ye. I think I know what this is. So let's see. Nou di n ap koupe bagay sa yo pou n fè careful, nou pa koupe bagay nou order. Oh, m menm bliye bagay sa. Sa m order pou m mete nan machin nan, because pou m ka kenbe selilè, paske lè m pral yon kote, fò m ap gade nan selilè a, li fè m ap pèdi kote m prale lè konsa. Lol. So, kounye a la menm nan, nou te vrèman bezwen sa. Li prèske kwè sa n te gen anvan, sa n te gen anvan an, li te kase nan men mari nan. An, kwè li pa kase. Right? Yeah. So, m achte sa. M pa ka sonje pri li, but li pa t vrèman that chè. M pa konn si m ka wè l pi byen. menm. So, m mete chak fatra yo yon po, lòt bagay yo. Sa yo di m pou m met la, nan moun la. Ba sa yo di m pou m met la. Sa li menm nan, mwen panse sa se youn nan liv mwen te order yo. Ay, Jezi. Ay. Kòl la vrèman di nan sa. Ay. Ya, sa se yon liv, lè w ap fè biznis ou bezwen li liv sa yo. How I Made My First Million on the Internet and How You Can Too. Ewan Chaya. Chia. So sa se liv sa, guys. Liv sa te pran plis tan pou l vini li menm. An plis, liv sa, m pa konn bezwen tan m chita m li yo. Ok, m ap just li yo konsa, si m ap chita tann tan, m ap janm ka li yo avèk twa timoun sa yo. So yeah, m mete liv lan la. And then, liv sa li menm nan, sa sa ye menm? Ann wè ki sa yo menm. Kwè m bezwen sizo mwen pou m ouvri bagay sa vre. Fè m pèdi plis tan. Oh yes, sa yo menm nan se pou, sa yo se pou lè w ap retire gel polish yo, paske gel polish yo pa kapab retire avèk acetone, m pa t menm konn sa menm. E lè m ap eseye retire nan menm, lè m gade m wè yo pa ka retire li, lè m chèche online. M kòman gade nan Amazon, and then m wè moun yo sa yo achte, men gon lòt ankò yo achte. So m achte sa pou m retire gel polish la nan menm. M kon mete koton ladan, and then m mete l sou zong ou pou yon ti vale tan pou l ka retire. So yeah. Pa t konnen. Praise God, now I know, because before I didn't know. Oh, and then mwen gen bwat katon sa. Jessica. M pa fonse sou sa, m pa touche yon bagay enpòtan. So scared. Ah, gen twa bagay ki anndan sa. Sa li menm nan, se yon lwil mwen achte pou mari m nan. The Everyday Hustle Beard Oil by Adam Ali. So nou konnen Adam se mari Latodja, so why not support him? M konnen te konn like bagay mwen yo anpil lontan nan Instagram. So I'm like, why not? And then li fè l pou gason. So yeah. And then se pa m pa vle use, m al use mwen menm. Because I'm pretty sure li gen bon oil ladan li. So yeah, nou ka wè li. It wasn't that expensive. And m mete l nan Amazon. So, m bezwen nou fè m biznis konsa tou, m mete l nan Amazon. And then m achte shower cap sa because m ap gade nan Instagram, yo t ap fè piblisite pou li. And then m al gade nan Amazon, m di, oh my God, nan Amazon li vrèman pa chè. Se jan m te wè l chè nan Instagram nan. So m di, ok, bon, mwen nan Amazon pito. But li pa vrèman yon cap, li se yon like bagay, kòman di papye sa? M pa ka sonje, foam papers, I think. Sa papye fen? Non, foam paper. Se pa papye fen, non, wè ki papye li. Avè l, yo fè l men nou ka atache l tou, ka mete nan tèt timoun nan. Bon, sa te vini 7 dola petèt, li gen 3 ladan li. Pou lè timoun nan ap benyen. And then sa e pou bare zòrèy li, zòrèy timoun nan. Sa vrèman ede. Oh, because, yeah. So, w al nan bòs sa ou menm. And then, ki jete bagay mwen atè. Oh, Jesus, sa si tèlman piti. Jesus, pa t panse sa piti konsa. Ki m imagine te bagay sa, e pa menm sa te sanble lè m t ap gade yo nan store. What the heck is this? Sa se yon bagay pou ti bebe la la, wi. Te twa ki te vini nan pake an, but Lord of mercy, yo si tèlman piti. Nou lè w vle save money, se sa ki bon. Nou sa ka sometimes. So yeah, gen twa ki vini anndan li. Ah, timoun yo pral panse sa se jwèt li ye pou yo toujou. And it's too small. Oh, bon. M pa t gade ki valè gwosè l te ye. Like, jan m te wè foto parèt la, m pa kwè l t ap parèt piti konsa. Ok. Tout katon sa yo plen pousyè sou yo, Jezi. Oh, mwen menm t ap mete sou mwen. Ou pa vle lwil lan? mwen pa ta di mwen. Yo gason yo p ap achte anyen. Tout bagay lè w achte pou yo menm se yon gaspiye w ap gaspiye lajan. Yo p ap achte anyen. Tout lajan yo gen se pou fi an. So fò fi achte ansanm avèk yo. So, ann gade kisa ki anndan bwat katon sa. I think m konnen sa k anndan bwat katon sa. Si e sa k anndan l, si l pa nan youn nan lòt bwat katon yo. Oh, let's see. Yeah. I think m konn sa k anndan paske pou imaj yo mete la. Petèt sa m panse a e sa k ladan l. We'll see. Ok. Wow, li nan tout gwo bwat sa konsa. Jesus Christ. Sa e anlè an. So li make la, sa se anlè an. So, an bagay ti sizo an, pou pa fini avèk sa. M bezwen bagay pou m ouvri bwat katon sou yo. Epi li vini nan, li byen pake. Vrèman byen pake. Ah, let's see. Si mwen ka rete bay sa nan sa li. Mwen vin nan pral fè 10 ans ap struggle avèk sa. Nada. Absolutely nothing. Let's open it. Ah, so mwen koupe li pou kont mwen. Bon, m te vle achte sa depi lontan. I'm like, oh, should I buy it? Should I? Should I? Should I? Should I? Èske m ta achte l? But finally, I need it. Donk mwen tèlman te konn long pou sa, mwen te konn sa koupe zong ou paske tèlman long, guys. Pou mete, pou òganize bagay, pou òganize anpil bagay, ka pran anpil, anpil bagay ladan li. Men sa ka vire. I know tout fi yo bezwen youn nan sa, tout fi yo bezwen youn nan sa. Trust me. Paske nou tèlman plen bagay. We need one of them. So yeah, li ka pran anpil bagay, li gen yon bon ti valè espas ladan li. Yo, hein? Oh. Tout sa vin ladan, so m panse mwen ki pral fè l pou kont mwen, ki pral moute li. So yes, we'll see. Oh. M gentan nan 14 minit. M pa rive a 15 minit. E li frajil, so petèt li ka kraze vrèman easy. Woy, woy, woy. Ok. Sa m poko ouvri la menm. Bwat katon sa. M tou di nou sa anvan sa. Èske nou bezwen konn sa k anndan de gwo bwat katon sa yo? Right? Bezwen ouvri yo tou. Bezwen ouvri yo. Sa m pa konnen. Mari m nan bezwen wè yo tou. Bezwen, right? Pou sa nou pa konnen, pa konn, ok, honey? So, anvan nou bwat katon sa, m bezwen di nou, guys, nou gen HSN, ki vle di ki pou cheve, po avèk zong. So, si cheve w ap toujou ap kase, si zong ou toujou fèb, and then si po ou la gen bouton, li pa bèl, and ou kapab eseye HSN nan, guys, ok? Li ap vrèman, vrèman ede w. So, ou pran 3 pa jou, li gen 60 kapsil ladan li. And then ou ka pran 3 fwa pa jou, chak lè w ap manje, ou pran youn nan grenn yo. And then nou gen Aya Soki an tou ki ale ansanm avè l, you know, lè w ap detox, li vrèman ede w, l ap retire tout vye bagay ki anndan w yo, so te sa yo vrèman bon pou detox. And then nou gen Nutrobos nan, Nutrobos nan vrèman mache avèk HSN nan, paske li se yon multi liquid vitamin. So, sa renmen yon free sample, fè nou konnen nenpòt nan nou, and then n ap voye li ba ou, ok? Ou ka DM nou nan Instagram. Instagram mwen se Wisney One, m chanje l paske te twò long. And Instagram mari m nan se Dedesimus, non, France Dedesimus Family. Right? Instagram mari m nan se France Dedesimus Family, right? Se sa pwoblèm. Yes, and then Instagram pitit nou yo, se France Junior Noma Decimus. Si nou ta renmen follow nou, guys. N ap kite tout link yo nan description box lan, guys, ok? And then n ap follow back, alright? Ok? So, yeah, kisa ankò m pa t montre nou? Oh yeah, sa se original te an tou. Vrèman, vrèman bon, guys. Ou pa ka al nan, kòman di ankò? Twalèt? M ka di l konsa? Guys, ou pa ka al nan twalèt, guys. Te sa vrèman ede, ok? Vrèman ede. Nou ka voye free samples ba ou. So, kounye a nou pran bwat katon ke nou t ap tann nan, ok? Pa tann nan bwat katon sa, Jezi. Gen de bagay m menm bliye si m te òde yo. M òde bagay sa yo lontan, like. Ok. Men timoun yo kòmanse al ouvri bwat katon. Li lè w vrèman swaf. And then, sa se yon bamboo charcoal odor absorbing bag. So, m panse bag sa yo, si nou te gen lè nou te nan dezyèm apatman, pwoblèm sa nou te vin gen, nou pa t ap genyen li. Because nou konnen gen anpil apatman, like, sometimes yo gen mold ladan yo. Se pa fòt ou, se just apatman ki konsa, ok? So, gen anpil bagay nou te damage, so sa la ap vrèman ede guys, si w gen kote ki gen mold, li ap absorb humidity ki nan chanm nan, nenpòt kote w ye, ou mete youn nan chak chanm, and then li ap vrèman ede. M te anpil review, m pa vrèman menm konn si sa te egziste, m pa menm ka chèche kòman m te fè al tonbe sou li. M kwè se yon ad mwen te wè, sinon bagay mwen t ap li, and m al tonbe sou li, kounya m di kisa sa ye, and then m pa trust link lan, so m di m al gade nan Amazon, osinon m di m al gade nan Google toujou. And then, kòm al tonbe sou li nan Amazon, and then m wè pakèt reviews, m di, oh, m pa menm konn si bagay sa te egziste, menm pou sa ke m pa janm di nou anyen de sa. M pa pase tout bagay sa m te pase. So, m kwè te gen menm 28 000 reviews sa. So, m di, wow, fò m try li. And then, yeah, n ap kite link nan description box la, si nou ta renmen try li, li rele Bamboo Charcoal Odor Absorbing Bags. So, m pa konn konbyen bags li gen anndan li, ou ka mete l nan machin, ou ka mete l nan gym bag, ou ka mete l nan frijidè w tou, nan bathroom ou, nan kitchen ou, nan closet ou, lakay ou, everywhere. Paske tout kote mold ka leve nenpòt kote, guys. And then, sèl sa w bezwen fè, ou just bezwen mete l nan solèy 2 zèdtan chak mwa. Sèl sa w bezwen fè, ou pa bezwen like al achte yon lòt ankò. And then l ap rete w pou 2 zan, guys, ok? So, sa se vrèman yon bon bagay. Lè w achte l, l ap vrèman ede w. And then, si w pa ka respire byen tou, si timoun ou tout lajounen ap gripe, si timoun ou tout lajounen ap touse, m kwè sa k te fè m al tonbe ladan li, m kwè sa ap vrèman ede w. And then, m achte ti bonbon sa, m achte l Amazon, li pa dous kwè lòt la, and then li pa vrèman chè, sèlman 3 dola. Ti bòbò sa yo, timoun yo mete pou yo pou sa, m pa konnen. Oh, men se gen dòmi. Bon. Ou wè li? Madanm sa pa dòmi paske l te dòmi deja. Oh, I'm so excited about this, guys. Let's see how the heck do I open it. This is small? No, this is small. Kòman m fè m ouvri bagay sa? I really, really need this, guys. M te vrèman bezwen bagay konsa. Lè m ap fè, ou pral wè. Mwen m ap fè bagay sa avèk mari m, m vrèman bezwen li. Sa w gade la? Ah, manti, mwen lè m ap fè makeup. Yo vrèman bèl, guys, and then, m kwè yo te 8 dola ou 10 dola. Yo di, wow, tout bagay bèl sa yo pou ti kòb sa. So, sa e valè ki vini anndan l lan. So pretty. Oh my goodness. So, yeah, lè m ap fè makeup mwen, m ka just itilize sa yo, you know. Paske m vrèman bezwen brush pou m fè makeup mwen. Men jodi a m achte yon ti bagay pou m lave yo tou. So m te byen kontan. Se kòmsi m nan alignment. Like, inivè lan just di, ok, m gentan achte sa, m konnen w ap bezwen li, so m tou fè w al tonbe sou li. So, yeah. Konbyen l gen anndan? Li gen yon bon ti valè anndan, wi. Non, si w fèk ap aprann fè makeup ou, sa vrèman yo affordable, and then yo vrèman nice, yo vrèman bèl, and then yo pa chè, guys. Si w fèk ap aprann fè makiyaj yo. So, yeah. And then, m pa ka sonje kisa sa ye li menm. Sa sa ye? Ok, sa, m pa konn sa sa ye, li genlè se nan sa li vini li menm. Oh, sa se yon cheve m te order. Cheve sa li menm nan, m kwè li te 16 dola. I don't even remember. Se yon cheve ki vini an chapo, guys, you know. Ou just foure chapo a nan tèt ou, and li gen de arebò cheve la, because m tèlman renmen penyen tèt mwen, m bezwen bagay konsa. Li gen yon kap ladan li. And then, sa se cheve an. M fè yon ti retire pou nou ka wè ti chapo a byen bèl. Wow, that's a beautiful hair. Jesus Christ. Jesus. And then li long. Damn, m pral fè limena. Limena m ye, limena m ye. Limena m ap limena ye. Limena m ye. Ah, bèl kepi avè bagay. Yeah, you just tache l konsa. Yeah, pou fi ki like toujou nan, toujou pral soti, pral soti, pral gentan fè tèt ou, just foure sa nan tèt ou vini. Sa, yon kepi. Yeah. Men fi ki gen sa. Gen plizyè koulè, and then I think gen plizyè length, like plizyè longè. M kwè sa se yon 14 osinon yon 18 inches. I don't know. M pa konn kòman di bagay sa, m pa kwè nan bagay sa, but damn, cheve an swa, guys. Like, oh my goodness. Ah. M kòmanse mete, menm kan m gen lòt cheve nan tèt mwen, m kòmanse mete pou nou wè. Jan m parèt. Guys, link lan nan Amazon nou an, ok? Link, non, menm di link lan nan Amazon nan. Link lan nan description box lan. So, kounye a la, fò m mete tout bagay sa nan bagay la. You know, anpil moun va mande m, kote w achte cheve sa? Oh yes, men kote m achte yo, honey, link lan nan description box lan pou ka pran pa w la tou, ok? So, yeah. M mete cheve an la, se cheve sa ratatata pou mwen. Ooh, ooh. And then sa li menm nan, m panse m pral pote l tounen. Damn, li piti. Te nan sèl, but Jesus. Konsa, bagay sa, depi l nan sèl, li toujou pa ba w tout bagay la pou mwen. Just ba w yon pati ladan. Lè w panse se tout bagay la w pral jwenn, epoutan se yon ti lòt bagay yo ba ou. So, m t ap gade, m ka pote l tounen, m pa ka sonje jis an mwa fevriye yo. M pa sonje konbyen fevriye vrèman. So, m pa ka ouvri l, non. M ka ouvri. And it's so small. Oh, thanks God, m te jwenn bagay sa nan sèl. Thanks God, sa te di m kote m te jwenn pi gwo a. Sa jan piti. I think this was $39. Li gen yon pye kamera tou. That is so small. Kòman ou ta fè foto menm? Nou wè l pou ti bagay review. So yeah, li vrèman piti. But gen yon ti sè m te order mwen tou, li pi piti toujou ke sa la. Pi piti toujou. So yeah. So yeah, li vrèman piti. So m panse m ap pote l tounen because m pa bezwen l. Ou bezwen l? Ou vle l? Gen lòt ti bwat katon ankò, m pa konn sa k anndan sa. Sa e bagay pou kenbe selilè an. Li vrèman look cute. Ti bouton pou peze. Li gon chajè. Li gen de bagay pou ka mete selilè. I think li gen de espas pou mete selilè. M pa ka sonje byen vrèman. So, m mete katon sa la. Ay, m pa ka konn si sa vin a, m pa sonje kisa sa te ye non. I think m sonje sa te ye, but m pa konn sa li ye. La se yon lòt kap ankò. Li gen 3 diferan koulè ladan l. Yo vini separately. So, ya gen yon nwa, yon gri. Se kwè premye sa m te montre nou la, m fèk kòmanse videyo a, but pi piti toujou. So, yeah. So, kounye a nou ouvri gwo manman men penba. Konsa l di, right? Penba. Oh, Jezi. I think se sa ki up. M pa konn ki nan bagay la. Oh, finally, Jezi. Bouke la. So sa, guys, guess ki sa li ye? Yon, one, two, three, you can guess. Ekri nan comment section ki sa li ye. Yon ti tan. Konnen deja li foto a. Yon ring light, lol. Lou, hein. Ou se son makeup artist, ou ap fè cheve. Se kote m t al fè cheve m nan, se kon gwo bagay ki limen. Tan ki gen. Mwen gen de kaze, m te vrèman bèl, li te nan mi an, m panse se yon glas li te ye. Se m pa t kapab wè l byen kote m te chita a. E lè m fin penyen an, lè sa m wè li paske l t ap fè videyo, m ti ka al wè li, si l kapab fè m di li yes. And then, kounye a m wè l kote l achte li, li di m nan Amazon. Lè l te achte l, li te achte l pi chè ke jan m achte l, m achte l nan yon bon valè discount because it's God, right? So, byen kontan, sa vrèman gwo li menm, se pa kou lòt sa. Lòt ti piti m te montre nou an, lè montre nou nan foto a, montre li gwo, but lè yo vini, yo toujou yon pakèt ti bagay zintèlèt. So, sa ap vrèman ede nou. E sa ti klere sa ki pral fè l sanble kòmsi yon pakèt ti dyaman k ap klere, k ap klere, li vrèman bèl. Li gen yon sant like bagay boule, I don't know, yon sant boule kòmsi. Ponj sa menm pa gen anyen, se ponj ki pou pwoteje li. Anndan la gen ti bagay. And then pa gen anyen ankò. Sa se yon bon ti valiz yo tou ba ou ansanm avè l, ou ka pwoteje li. And then, kòmsi sa e pye an li ye. So, sa e tout sa ki vini ladan li. Manual instruction, kòman pou itilize li. M pa ka sonje konbyen koulè l bay, but li bay de ou twa diferan koulè. Lè de koulè l bay, paske yo voye sa yo, sa ou mete arebò li. Koulè ou vle l bay la pou l kapab bay li avèk sa. Sa se blanch lan tou, ou kapab bay koulè ou vle l bay lan. Èske ou vle ou mete sa yo, m kwè, m pa konnen, petèt. And then li gen ti bouton sa tou, pou w peze, pou l kapab koulè ou vle an. M kwè se yon ti a bouton li mache. And then li gen sa, m pa konn kòman yo rele sa non. Ti bagay sa yo tou. And then tout ti sa yo tou. M pa konn non yo menm. And then li gen yon kòd, yon fil long. And then sa se kote mwen ke ou mete selilè w la ladan. So yeah, tout sa ki vini ladan li. I think sa li menm se pye a pou mete l kanpe an. So, gade pou nou wè kòman l fèt. Nou fè bagay sa pou avèk branches. Sa li menm nan, oops, se pye an. Sa e pye an, pye an vrèman djanm. Li sanble prèske a lòt pye bagay nou gen la deja yo, pye pou kamera, pye pou limyè deja, nou te deja gen yo. And then, li gen ti bagay sa ladan. Sa ti bagay sa ye la menm? Mwen ap mete li la pòt sa li. So yes guys, sa se tout videyo an guys. I know videyo an ka yon ti jan long, but sa tout sa m te achte nan Amazon. So, ou menm ki te fin gade videyo an jiska la guys, kòmante hashtag Decimus Family Empire. Ok guys, kòmante sa, so se konsa n ap konnen ki moun ki te gade tout videyo an. Ok, and petèt nou ka gen yon ti sipriz pou ou. Ok, bye, thank you, thank you.